Pakè an te wè. Timoun, jodi an la m vini pou m pale avè nou. M deside pale. E fòk mwen pale. M fè anpil tan sou silans mwen. Nou tande sa m di nou an? M fè anpil tan sou silans mwen. Wi. E sa k fè m di w sa, enhen? Ok. Wi. Kot, kot bwa an, ann bay ti bwa epi apre sa m a pale. Non, bwa pou lafen. M pa ka bay bwa nan kòmansman, mezanmi. Moun yo twò cho. E bwa e pou lafen. Donk, te gen anpil koze k ap pale sou entènèt lan, paske n te gen lontan n pa live. Gen anpil moun ki t ap mande pou n te live, pou n te klarifye yon seri de bagay. Ebyen, jodi a, se youn nan desizyon ki fè nou kanpe, nou di n ap fè yon live. Nou te gen pou n fè l depi kilè? Depi premye? Nou te cancel li paske nou potko fin prè pou nou pale. Jodi a, ki se. Sitou pou moun k ap lonmen non m yo, ke Jenny Queen pa menm konnen nou menm. Jenny Queen pa menm rekonèt nou menm. Ok, nou pa prale twò vit. Nou konprann? Fò m di l. Ok, ok, ok. Branche Westerlie Show. Pou nou konn tout bagay nèt. Ok? Ok. M ap fin avèk tout bagay. M vle fin avèk tout bagay. Bon, gen anpil bagay ki pral pale, m ta swete nou monte, nou monte plis. E sitou gen, bon, mwen nan mwa sa k sot pase a la avèk nan mwa sa, m kwè gen, nan kòmansman mwa sa, gen anpil pale anpil. Anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm, e gen anpil moun k ap pale de Jenny. M wè gen anpil screenshot ki vin jwenn mwen. Gen anpil chanèl k ap poste, k ap pale. Donk nou menm nou te deside fè yon live pou nou te mete sèten pwen sur sèten i ki pa dwat. Ok? Nou konnen sa, epi. Nou pa vin pou rete. Nou pa vin pou rete non, men fò nou di sa n ap di an. Paske gon pakèt koze k ap pale la. E Westerlie, non, m te vle kòmanse depi kounya wi. Non, non. Nan Westerlie. Nan Westerlie, non, depi kounya pou n kòmanse. Non, bebe. N ap fin bay rès la nan Westerlie, men. Non, nou p ap kòmanse la. Ou vle kòmanse la? Si m vle kòmanse? Kèt m damou, m pa ka gad nèg la nan zye. Ay, konbyen, non, talè, m pa. Ok, e m konnen gen anpil fanatik mwen, e ki ap fè pa, yon pakèt pawòl anpil sè dènye tan, e gen yon pakèt bann mesaj k ap vin jwenn mwen, m te wè sa, e gen anpil moun ki te di pou m te fè entèvansyon, e, Pa pale la non. Pa pale la non. Non, moun yo te vle m fè entèvansyon, moun yo te vle m pale, paske gen anpil moun ki panse yon seri de desizyon m pran pa bon, gen moun ki di desizyon yo bon, moun ap vin pote konsèy ban mwen, chak moun wè bagay pa yo yon jan. Men mwen menm, mwen di se mwen k pou pale, se mwen ki pou pale. Moun pa ka deside pou mwen, moun pa ka di men sa pou m fè, se mwen ki konnen ki sa k ap bon pou mwen, se mwen ki konnen ki sa pou m fè. Èske nou konprann? Bon, èske nou prè pou nou tande? Èske nou prè pou nou tande? M vle pale kounya. E mwen menm m pa vle. M di, mwen menm, nou ka wè m. Ok. Reponn kisa la, Bondye? M pa wè mesaj la. Ti m pa wè kòmant lan non. M pa wè l ditou. Ok, mwen bouke. Mwen bouke. Tout moun, Jenny Queen sesi, kèt, vire tounen non Jenny Queen nan bouch yo, waw! Ala ti fanm domine, hein! C'est moi. Oh shit. Chak lè mwen ap domine konsa, gade epitou m te gon vès sou mwen m fon moute l konsa. M di kèt, m domine. Ok gen de moun kap lonmen non m, yo te mèt peye m konbyen lajan pou m site non yo m pap fè l. Paske m son queen. Yon queen antre yon queen. Èske n konprann? E sa m vle nou konprann? Men yo pa vle m pale non. Non. Èske nou konprann? An? Avan nou kontinye. Wi se li ap banm prensip pou m kòmanse live la. Non, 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 talè, talè, avan nou kontinye gen kèlke moun fò nou salye yo. Wi. Nou salye Daphné. Daphné. E Kariko. Kariko, Daphné se yon fanatik ki sipòte nou anpil. Anpil, anpil. E ki toujou prezan pou nou. Gen Sime. Wi, Sime Divine. Gen sista m, Sherley Nelson, gen Karine, gen manmi m. Gen Lourdes. Gen Lourdes, gen. Gen toujou, wi. Gen toujou. Epi m wè gon revirman k ap fèt sou entènèt la, m wè gen anpil moun ki kòmanse ap analize travay mwen yo. Ok, y ap analize travay yo, y ap voye feedback ban mwen pou yo di m jan y apresye sa ke m ap fè a. E m ap oblije big up yo, paske nan sans m di m ap oblije big up yo, se pa paske, e se san flatri, dakò, san flatri. Mwen m se yon moun ki renmen lè moun ap fè analiz, lè moun wè bagay la san fòs kote. Dakò, san fòs kote. Lè m di san fòs kote a, sètadi m pa bezwen moun ki pou vin flate m pou sa m pa ye. Paske gen anpil moun k ap fè koze sou entènèt la, k ap pale de mwen, ki pa konnen m vrèman. Antouka. M ap salye Christophane. Wi, wi, Christophane, wi, Christophane fò nou salye w vre paske. M ap salye ankò, wi, Nivan. Ok, e nou, e. Bon, m pa pale. Pito pa pale. Antouka, mwen konnen Nirvana, m pa konnen. Wi, m ap salye Nirvana e. Ok, JS mwen yo, m ap di nou sa, ok, mwen jwenn kado a. Daphné ban m kado yo, ok. Tout JS ki te konnen, ki te Yo te voye kado pou Jenny. Nou jwenn kado yo, nou resevwa yo. Merci beaucoup. Sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. M konnen m gen anpil fanatik ki renmen m, m jwenn kado yo. E kado yo bèl. M vrèman kontan. Ok, mwen m ap salye Francita Dede, m pa konn si se vrè non an, ki te tag mwen ke l ap ret tann live sa a ak tout fòs. E Dermi X. Fon ti vire kamera sou pou m ka pale. Dermi X ki branche. M ap salye kiyès ankò? Jenica ki branche. Yes. Bebe, de li m nan pale la wi. Jenica, m ap salye Jenica, Francita. M pa konn Jenica non. M ap salye Lanmou Ayiti. Kite m pale. Wi, m konnen fò w pale cheri. M ap salye Rolando tou, Rolando Hit Promo. Li k ap fè yon bèl travay, yon bèl travay, wi, l ap fè yon bèl travay. Travay d'analiz. M wè li. Ok, ok cheri, bon m ba w fon ti pale. Non, bon m ba w fon ti pale paske live la fò nou di sa pou n di an. Ann ale, ann ale. Jenica mon amour. Jenica Charles, m pa konnen w, men yon moun ki te voye yon link pou mwen, m wè video w fè yo rive sou mwen, ou pa nan ni bò sa, ou pa nan ni lòt bò, ou jis fè analiz, sa fè m anpil plezi, m kontan, ok, bon m poko konn si gen lòt youtuber ki fè sa non, men ou menm ou diferan. Dezyèm moun se, èske m ka salye l? Wi m ka salye l paske li kòmanse, bon li se pi gwo youtuber sou youtube lan la, ki se Dermi-X, m deside salye w, m deside big up ou, Ok. Ou tande? Ok. Ok, nan Jenny Queen te tonbe sou Dermi-X, yon youtuber serye, e ki ap fè yon bon travay. E se pa sèlman li menm, gen anpil lòt ankò k ap fè gwo travay, men m oblije big up li paske sètansi m wè analiz li yo trè pwofon. E m ap salye e. Ok bon Peterson TV. Peterson TV, wi Peterson TV ap byen travay. M deside fè sa jodi an. M deside fè l. M konnen nou sezi. M konnen. Ou tande? M konnen nou sezi paske Jenny Queen ap salye tout moun sa yo nèt. M konnen nou sezi paske Jenny Queen ap salye tout moun sa yo nèt. M pa bliye kèlke moun toujou sipòte nou bebe. Ok avan nou kòmanse pale. M ap salye Don Bichay. Don Bichay m voye gwo big up pou ou. Garnel. Garnel Amboise ki fè anpil. Kisa bebe? Garnel oubyen Garnel? Garnel Amboise. Se yon gwo sineyas, misye travay anpil. E sètansi lè dènyèman la lè n t al an Repiblik Dominikèn nan misye te sipòte, se yon seri de moun k ap sipòte travay atistik yo, a di yo renmen domèn nan, yo toujou kanpe pou yo sipòte atis yo. M ap salye tout moun sa yo. Gen anpil fanatik, gen Lens Valmé, mezanmi m manke bliye Lens Valmé ki toujou ap sipòte travay mwen. M ap salye, ok, m rive twò lwen san ke m pa salye tout e. Kechou tou. M anvi fè l. Lide m di m fè l. Ok, mwen gen yon big up spesyal pou medam escort yo, pou medam Alliance Maléfique yo, ok, e yo konnen tèt yo deja, e m pa, si m site tout non yo la, mezanmi l ap pran m anpil tan, m ap salye tout ti medam ki jwe nan Alliance Maléfique, m ap salye tout e, bon, tout e fotograf, reyalizatè, kameramann ki travay ansanm avèk mwen, m p ap bliye yo tou, m p ap bliye ti mesye sans mémoire yo, e si m ta pran site non la mezanmi fò m ta site tout non yo nèt e non yo anpil. Kisa m ye pou m sezi an, pou yo sezi an, ban m di w kisa m ye. M se yon queen, ok? Ke nou tout moun nèt, ke tout moun nèt ap jwe sou entènèt la, di sesi, di sela, di bouzen, di se lòt bò, ou konprann? M pa t deside, my love, m pa t deside kole m avèk okenn moun k ap fè zen sou YouTube la. M pa t deside fè sa ditou. Donk, Lide m di m pou m salye yo, m jis salye yo. Ok? Gen anpil moun k ap etone vrèman. Nou pa bezwen pale, nou pa bezwen wont di sa, timoun. E m gen anpil bagay m pral di. E bagay yo ap rèd, y ap rèd. Kòm m pa vle pale nan live lan la, se pa konsa m vle fè l. Ok, m pa konnen, nou pral pase nan faz seryez yo kounya la, pa vre? Bondye, kote m pran la papa? Ok. Ok, mes amours. Bizou, m ale, m ale. Èske gen moun pa, hein? Wi, m ap fè sa. Roseli ap ba nou lè an, tande timoun. Ban m di, kiyès m poko salye la menm, Letènèl? Jenika, m deja salye l deja. Jenika, se afè pa m. Jenika, e la Jenika chita, wi. Malgre m poko pa lage l yon jou. Ou konprann? E la l chita. Bon, nou gen anpil fan k ap ret tann nou la. Ban m fèmen pòt la, ban m fèmen pòt la. Yo di nou pale. Non, m p ap pale. Yo di nou pale. M p ap pale. Nòmalman, sa nou pral di an, l ap eksprime an aksyon. Ok, l ap eksprime an aksyon pou jodi a. Nou pral wè de kisa nou te vle pale nan live sa. Paske gen anpil moun ki konprann bagay yo mal. M pa konnen si gen kesyon cheri avan nou ale. Paske m te di moun yo se an aksyon nou pral fè sa n ap fè a. Ret branche, n ap wè. Dakò? M pa konnen si yo prè. Ok. Kiyès ankò m pa salye? E sa m gade la tou. Christopha, Esime Didine. E gen yon jèn atis, mezanmi, ki toujou ap big up mwen. Nou konnen l trè byen. Ok, nan tout pwojè li, nan kèlkeswa emisyon ke l pase, toujou voye love la pou mwen. E m ap salye Christo. Carlita, m voye big up pou ou. M ap salye Gaby tou. M ap salye Gaby, Gabriel Melissa, ki toujou kanpe ansanm avèk nou nan pwojè nou yo, sa e san mank. E m ap salye Dam osi. E m ap salye tout staff Profond Regret yo. M ap salye tout staff Adan e Èv yo. Wi, Salina. Salina, Chéri Doudou, Saduc. Salina Saduc. M salye w, tande bebe. M ap big up Miss Créole. Wi, la se yon moman pou sponsor, m ap big up Miss Créole. Ok, Miss Créole, ki toujou kanpe ansanm avèk mwen. M ap salye Kay Jesus Store, ki toujou jere m nan kesyon abiman. E epi mwen gon gwo sponsor la ki fèk rantre nan kay la. Se afè pa nou. Sa gwo anpil. Wi, sa se yon gwo gwo sponsor. Se li menm ki fè nou fè live sa jodi a. Bebe genlè te manke bliye cheri. Ou genlè te manke bliye. Non, m ap pale sa, m ap pale de sa. Ok, n ap pale de sa plis nan live Westerlie an. M ap salye, m te salye Dam osi? Dede, Dede, m te pou m big up Dede. Dede? Wi, Francita Dede. Ah, ok. Yeah, Francita Dede, an, Francita Dede. E m kwè m salye Dam osi. Ok, nya nou pral vire bagay la an granmoun. N ap salye tout fanatik nou k ap swiv nou, Brezil, Repiblik Dominikèn, Chili, k ap swiv nou Ozetazini, Kanada, an Frans, Matinik, Gwadloup. M konnen gen anpil nan nou ki pral fè jalouzi si m pa site non nou, men, ok, François June. François June? Wi. Yeah. E mwen gen yon fan ki toujou branche. M salye w bebe, ok. Men tout JS yo nèt, m salye nou. Mezanmi, èske gen non m bliye? Èske m gen non m bliye? Talè wi. Talè m bliye, talè. Èske bagay yo prè? Oui, je crois. Jodi a se yon gran jou pou nou. Malgre nou wè m poko di anyen, e pase sa nan live lan, men gen bagay ki pral pale. Talè, timoun rete la marye, marye, marye sèlman. Oh, sa m gen la? Ah, maryaj, maryaj. Sa maryaj la? Mwen menm m poko vle l. Wi, maryaj la se yon bon bagay, bebe. Li bon, bebe. Non, li bon, bebe, men m poko vle l. Pa fè kòlè, pa fè kòlè. Nou marye, ou pa sesi. E jwe y ap jwe la. Pa fè kòlè, joure pou kisa? Oh, marye, se sèl maryaj ki gen, timoun. Talè, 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 bebe. Oh. Ok. Èske yo prè? M di nou sa deja mwen menm, lè m ap, pou m marye, fòk m byen chita. Ou konprann? Fòk mwen byen chita. Ok? M pako pral kouri marye kounya la ditou. Ok? Nou tande? Èske nou tande? M ale tande, nou kòmanse pale twòp la, nou deraye m. M pa renmen sa. Pale bebe, kalme w. M ale bebe, non. Pale, ou pa ka deraye kounya la, dakò? M pa ka pa gade kòmantè, men dè ke m gade yo, yo, hein? Non, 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 non. Daphné chérie, hein, bebe. Hello Daphné, nou kontan wè w la. N ap salye Christy tou. Ok, wi Christy. M ap salye Solo, Solo, nèg manchèt la, afè pa m. M konnen sètansi kò l pa t twò bon. M ap salye G-Vox, m ap salye majistra pa m nan, majistra Christine. E m ap salye anpil moun ki sipòte m, ki kanpe bò kote m nan sezon sa yo la. Yon sezon ki ekstrèmman difisil, men m ap travèse l avèk kouraj paske. Wi, Nadoudou! Jan m di, Nadoudou, wi. Ki kote m t ap kite rezo yo? Hey, Nadoudou chéri! M salye w bebe. Ok my love. Ok, m wè moun yo kontan genlè. Mwen se la m di kisa pou m di. Mwen se menm machin nan m gen ap regle afè nou. Bon, èske nou prè? Wi, zanno m bèl cheri, merci beaucoup wè, Queen. Wè, li bèl. Timoun nou pa di m non, tèt mwen bèl, nou renmen l? Kiyès ki ba w bèl kwafi sa cheri? Bebe, se Barbie Black, ah se pa Barbie Black non, m bliye non an wi. Wi, m bliye. W ap wè sou telefòn ou? Telefòn mwen pa nan men m, l anndan. M bliye non an timoun. Zong mwen rache. M bliye non an timoun. Ou pa sonje non studio a tou? Barbie. M bliye, e Barbie l rele menm wi, li gen yon lòt non dèyè l m bliye l. Barbie Duc, yon bagay konsa? Wi. Duc se non l wi. Duc, li pa gon Duc nan non l? Wi li gen Duc lan vrèman. Oh, ou pa ka bliye yon moun ki gen yon bèl kwafi konsa cheri. Wouch, tande li fè m byen. Waw. Wi, ou pa ka sonje. Fè pran telefòn nan pou ou, fò w remèsye l. Antouka e. Oh, je t'aime boubout. Je t'aime. Èske yo prè? Ok, bon timoun m ale, m oblije koupe live la, e pa fòt mwen ok. M renmen nou anpil, m salye tout moun nèt nèt, m ap desann. M salye tout moun nèt nèt. M ale, m ale, m pa ka rete, babay. Branche ou Sali Show, tande timoun. Nou pa prale san n pa ba yo ti bizou an, paske yo te mande sa. Ok, screenshot. Tande? Je t'aime. Je t'aime. Nou pa rete screen timoun. Bebe. Je t'aime bébé, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Ok, m ale. Bye. Ok, koupe kòm koupe sa la menm. Vle fè mal.